Ok, bon retou, bon retou tout moun nan pati sa ki se nan senkyèm videyo, ok. Donk, c'est quoi graphic design? Donk, kisa ki graphic design la? Donk, pa bliye ke w ap swiv kou sa gras avèk Babosèl Academy. Donk, kisa ki graphic design? Donk, yo toujou tande pale de graphic design, e sa ke nou ye an, ki se yon fòmasyon sa, donk, ki se graphic design. Kisa ki graphic design? Donk, graphic design lan, li se yon art, mezanmi, ok? Graphic design lan, li se yon art, donk, oubyen nou kapab di yon skills, sa vle di yon konpetans ke yon moun genyen, kote ke li fè konbinezon de tèks ansanm avèk picture, oubyen sa nou rele imaj lan, pou l kapab fè swa yon magazin, yon magazin, oubyen yon sa nou rele book, oubyen sa nou ta di liv, ok? Donk, se ansanm de sa yo ke moun nan li menm li fè. Donk, kounye a, donk, yon moun ki gen yon pwoblèm, donk, oubyen yon antrepriz ki gen yon pwoblèm, epi, donk, li rele mwen, epi li di, Max, ou konn sa k pase, donk, mwen genyen yon antrepriz la, donk, fèt Nwèl pral rive, mwen bezwen bay yon rediksyon sou yon pwodui ke m ap vann la, ki se 25%, m ap bay rediksyon sou li. Men, m ap fè li pou mwen kapab pibliye l sou rezo sosyo, Facebook, tout sa yo, etsetera. Donk, kounye a mwen, kisa mwen fè? Li voye foto pwodui an ban mwen, epi lè fini, mwen m pran pwodui an, epi lè fini, donk, atravè magazen li an oubyen konpayi li an, m pa, sou koulè ke li an, mwen pran l, epi font tèks an, tout sa yo, mwen itilize yo, epi lè fini, mwen pran ansanm imaj ke l ban mwen, epi lè fini, mwen aliye l ansanm avèk tèks, paske li di m men non pwodui an, epi li di m ke l ap bay 25% pou Nowèl lan. Ok, so, mwen ekri 25%, donk mwen òganize m, epi lè fini, mwen konbine yo ansanm, mwen vin fè yo fè yon sèl imaj. Ok, èske nou byen konprann? Donk, se yon pwoblèm yon moun genyen, donk mwen pran pwoblèm nan, mwen rezoud pwoblèm nan pou li, mwen pote yon solisyon. Donk, tankou imaj sa ke n ap gade la, donk imaj sa, m te kapab itilize l, tankou pou moun ki ap, tankou si gon kou an liy ke yo ban m fè, epi lè fini, donk, epi mwen te kapab, so, se pa kou an liy nan yo ban m fè non, yo ban m fè yon design pou kòmsi swa petèt moun ki nan pati web design yo, donk petèt si y ap design web, sit entènèt, donk kounye a, yo te kapab pran imaj sa, epi yo itilize l, donk yo mete ansanm de tèks, epi lè fini, yo vin fè l fè yon sèl imaj. Donk n ap gade kèlke egzanp ke mwen pran deja, mwen montre nou, donk kèlke design ke mwen fè deja. Donk, ebyen, se sa ki graphic design la. Se ansanm dimaj, oubyen se yon ansanm ki konstitiye, oubyen n ta di ki konbine ansanm, ki ta fè yon sèl, kòmsi n ta di anndan imaj sa, anndan design sa ke ou fè a. Donk, li vin reprezante yon package. Yon package kote ke ou jwenn, tankou sa w ap gade an, ki se prezantasyon sa ke mwen fè la. Donk, ebyen, se yon imaj ke li ye, se yon design ke li ye, ok? So, kote kisa mwen fè? Mwen pran tèks la, mwen itilize, donk, mwen itilize tèks la, mwen itilize imaj sa ki se imaj kèlke pèsòn, plis mwen pran ti pati sa ki se shapes, tout sa yo, fòm, ok? Donk, epi mwen pran tèks, epi mwen chanje yo koulè, epi mwen chanje pati sa. Donk, w ap wè nan premyè pati an ki se tit lan, mwen mete l an gra, sa vle di l pi gwo, epi pati sa, mwen mete l pi piti, sa ankò, mwen mete l an gwo, plis sa, mwen mete l pi piti. Donk, kounye a fè ansanm, li vin fè yon imaj ki vin reprezante kòm yon package, ebyen, kounye a, li menm, li se yon graphic design, ok? So, kounye a, nou gentan konnen graphic design, kisa ki graphic design la? Donk, se yon pwoblèm ke yon moun genyen, nou pran pwoblèm nan, donk nou vin rezoud pwoblèm nan pou li. Donk, ki pwoblèm li genyen? Donk, li bezwen bay yon rediksyon, oubyen li bezwen pibliye yon pwodui, oubyen gen yon event ke l ap fè, tankou sa m ta di yon fòmasyon, tout sa yo, ebyen, li vin kote w, etanke yon designer, nou pral gen pou nou wè kisa ki designer a. Donk, ebyen, kounye a, ebyen, ou menm ou pran, ou konbine l, de tèks, li menm l ap di w tèks yo, men kisa ke l ap mete ladan l, ok? Donk, ou konbine yo ansanm, sa vle di, ou mete yo ansanm, ou plis yo, m ta di l konsa, ou mete yo ansanm, tèks plis imaj, ou ka itilize plizyè imaj. Donk, n ap gade plizyè design ki genyen, yo gen plizyè imaj, sa pa vle di ke ou itilize yon sèl imaj nan yon design, ok? Pa bliye, nan design ke w ap fè a, l pral vin fè yon sèl imaj an ansanm, ok? dènye rezilta final lan, se yon imaj ke l ap fè. Egzanp, pou prezantasyon sa, mwen te di nou deja, donk li menm li se yon imaj. Mwen pran tèks, mwen pran lòt imaj, mwen pran shapes oubyen fòm, tout sa yo, mwen konbine yo ansanm, mwen mete yo ansanm, mwen pozisyone yo, mwen ba yo koulè ke mwen vle, stil ke yo vle, ki font tèks, tout sa yo. Donk, epi li vin fè yon imaj. Donk, m espere ke ou konprann tout sa ke mwen di yo. Donk, epi nou kapab avanse kisa ki graphic design la. Donk, ok, yo vle di, ou kapab di conception de graphique. Donk, kounye a, nou prè pou nou avanse pi devan. Ok, donk, ann ale, e n ap kwaze nan lòt videyo. Mèsi, tchaw.